Aktivite jodi a se konsèp Kaina Service Traiteur. Lè m pale de konsèp li, se sa l ap vann nan. Li p ap menm jan ak tout sèvis tretè k ap jis vann des trucs à l'étranger. Men n ap set up e n ap vann, n ap fè an sòt pou nou valorize kilti lokal. Donk, aktivite sa se jis sa Kainos reprezante. Kainos se manje kreyòl, manje biyo, manje tradisyonèl. Mwen fyè dèske m nan staff lan paske se yon bèl bagay ki fèt, premye fwa nan Gonayiv, yon espektak kreyòl, tout bagay nèt ki nan espektak la se kreyòl. Kreyòl sèlman, nou ka wè tab yo, dekorasyon an se dekorasyon kreyòl, n ap wè drapo Ayiti an la, n ap wè se twoubadou, yon bèl twoubadou ki rele, yon gwoup ki rele Ideyal, yon bèl twoubadou k ap jwe la. Si n ap tande, n ap tande jan y ap pèfòme dèyè m nan la. E m panse ke tout Gonayiv la ta sipoze la, ta sipoze fyè de evènman sa. E Kainos, piga nou janm rate pwogram Kainos. Paske depi nou fè yon pwogram, se yon pwogram nou fè. Nou ka wè sa, paske m panse ke n ap fè tout aranjman, n ap fè foto, videyo, n ap wè tout bagay nèt. E se yon gwo plezi pou mwen patisipe. Depi Mia nan yon bagay, li pa ka pa bèl. Lontan se kòmsa aktivite yo te toujou ye, ou asire w ke w gon lè w rive nan wikenn nan pou al defoule w, pou al asire w ke ou wè de zanmi. E la se tankou nou an zanmi, an fanmi, kote ke n ap patisipe dan de aktivite ki sanble tèt koupe ak aktivite ayisyèn. E se pou sa, men m pa konn ki mo pou mwen itilize pou m eksprime kontantman m, fason ke m konprann aktivite a. E m ankouraje tout lòt moun ki genyen de lide, tout lòt jèn ki gen de lide kòm sa, pou yo ke yo akouche yo, mete yo sou papye pou pèmèt ke nou finalman retwouve lavi nòmal nou. Gen de bagay, sa fè bon de twa jou, pou m pa di bon de twa ane ke m pa jwenn, tankou bougonnen, e ou jwenn yon bon kasava manba, ou jwenn la yon bon labapen. Donk sa se de bagay ke nou pa manje, e anpil nan nou pou kòmanse dezabitye avèk yo. Donk se pou sa mwen kwè ke m ankouraje tout moun ki kapab fè de efò pou pèmèt ke nou fè jèn yo konprann, aprann, kiltive tout sa nou genyen la yo pou pèmèt ke nou fè peyi a avanse an menm tan. E chak rejyon, ke li nan sid, ke li nan nò, ke li nan nòdwès, ke li nan Latibonit kote nou ye a la, de tout fason nou bezwen sa yo pou nou kontinye viv e viv byen. Yon mesaj espesyal avèk jèn k ap gade m yo, se pa janm bay rèv nou vag. Pa janm, janm sispann bouste rèv nou. Jodi a, sa nou wè la, se rezilta an pakèt tan de travay, an pakèt tan de plè osi. Donk, pa ezite, pa ezite lè w ap kriye. Fò w kriye pou ke rèv yo kapab reyalize. Donk, pa pè kriye, pa pè rekòmanse, pa pè, pa pè, ok? Donk, se yonn nan bagay ki te lakay mwen, m oze di l devan tout moun. M te tèlman yon moun ki pè afwonte reyalite a ke jounen jodi a mwen la. Mwen di nou, pa bay vag, pa bay vag, menm si nou wè peyi a konsa, men kenbe, gon tyès k ap tann nou, gon tyès k ap tann don ki lakay nou an, gon moun k ap tann ou menm ki pou pote lakay ou, ok? Donk, nou la, pa abandone, pran nou kòm egzanp, pran nou kòm modèl ki te vle abandone men ki la jounen jodi a. Merci beaucoup.